Ou wè gen konpòtman yon etidyan gen nan yon klas, si moun lakay li te konnen konsa l ye, yo pa t ap janm fè sakrifis peye lekòl pou li. An lavi sa Nan yon klas, se la w wè tout bagay. Tout bon. Gen elèv lè l nan klas, se kòmsi l te nan estidyo. Kèt! Se la mekòp ap pèdi lavi yo. Mekòp? Gen elèv, se nan klas li chat plis. Mezanmi! E gen k ap fè tout bagay, sof sa k gen rapò ak lekòl. A wi! Bon, fò n pa bliye baz medam devan yo. Sa fè zen sèlman yo vin rete. Men pandan tout sa ap dewoule a, gen pwofesè nan klas la. Pa ban. E elèv ki sou sa a, yo pa anpil. Men depi w rive sou yo, w ap gentan wè sa. Se vre! Bon, gade. Nou manke bliye baz ti mesye dèyè yo. Men ti Dexter yo. Chak jou, se mòpyon y ap jwe. Kèt! Men kou egzamen pral rive, elèv ki toujou pran nòt yo, y ap vòlè kaye yo kanmenm. Men, sa k plis enterese nou jodi a la, e pwofesè Mayis, avèk egzèsis l ap fè a, ki tounen yon zo pwason pou nou. Way! Se ti efase tablo. Men ni Pwofesè matematik la tounen dinepa, tèlman l ap bay dlo. E la, bagay la kòmanse bèl. Woy! Mesye, ou bliye mete siy mwens lan. Chofè! Pwòf la rive! Woy, mèt la kole. Non, mèt la pa kole. Chen kole! M pa ka kole mwen. Mesye, ou bliye denominatè lan wi. Ou pa bezwen di m anyen. M ap jwenn egzèsis la kanmenm. Gad yon blokis sou tablo a. Bon, timoun, m pa konn si nou tande bagay sa. Kou eleksyon la Etazini, Donald Trump ansanm avèk Hollande. M pa konn si nou tande bagay sa. Pwofesè ap chache bon sou elèv yo. Men gen elèv ki sou men l. Y ap fè egzèsis la anvan, apre sa Joe Biden ap vin la pase nòt. Degaje w vin fè egzèsis la tande. Apre sa w pale de bagay eleksyon. Depi kilè n te sou lekòl? Yon egzèsis konsa, si n pa gentan fè l ane a, n ap fè l ane pwochèn. Ou menm ki te sou lekòl, menm egzèsis la w pa ka fè. Nou nan yon peyi, tout bagay kole ladan l. Yon ti pwofesè tankou m ka kole. Bon! De fwa! Fin fè egzèsis sa, m ap ranmase lòt semèn.